N ap di bon, n ap di orevwa avèk tout moun. Mèsi avèk tout fans ki te prezan pou live la aswè a, ki te rann live sa reyisi aswè a. Randevou pou demen swa, demen swa, m swete ke nou vini pi bonè, paske demen swa ap gen pi bèl bagay, ap gen pi bèl anbyans. E demen swa, Maxwell di pou m di nou, live la ap fèt yon lòt jan demen swa. M swete Bondye pa kite entènèt la tèlman kole anpil pou live la pi byen pase. Demen swa, vini pi bonè, pi bonè, pi bonè. Demen swa, e depi l fè 9 è tapan m ap tann nou tout. Pa bliye demen swa n ap poze kesyon yo sou plizyè baz. Premyeman, n ap poze kesyon sou spò, espesyalman foutbòl. N ap poze kesyon sou matematik, syans sosyal, chimi e anpil lòt ankò. Paske n ap gen plizyè tip e de moun anba live la. Ou ka bon nan foutbòl, e yon lòt se nan matematik, yon lòt se nan sosyal, yon lòt se nan chimi ke li fò, ke li degaje l. Nou fè sa yon fason pou chak moun e jwenn yon aksè pou l benefisye yon bagay. Èske nou konprann? Nou fè sa yon fason pou chak moun benefisye yon bagay demen swa. Vini pi bonè, vini pi bonè, vini pi bonè, vin pran ti minit nou, vin pran ti piyay minit nou. Ay, e Manaïka di lè sa l te pi byen dòmi. Lè Maxwell te rekonsilye l avèk ti mennaj li an, lè sa l te pi byen dòmi, paske ti bagay la te pi bon pou li. Te pi bon, te pi bon, te pi bon. Paske yo toujou di, lè ou nan kontak mennaj ou, lè w ap rekonsilye zanmi pa m, bagay la pi bon, bagay la pi dous. M swete ke ou rejwenn nou sou YouTube, paske nou gon feyton ki an kou la. Feyton sa prèske disponib, li prèske bon, li prèske fini. E nou ki t ap choute feyton an. Feyton sa ap rele La réalité de la vie. Ou menm ki poko abòne ak chanèl YouTube nou an, m swete ke ou fè sa pou lè feyton sa tonbe pou pa regrèt, pou pa di si m te konnen. Pa bliye tou e n ap toujou poze kesyon sou feyton yo. M swete nou gade feyton yo, metrize feyton yo, paske n ap poze kesyon sou yo. La réalité de la vie. San pa bliye tou, ou menm ki k ap gade yon videyo Tele Plezi Live, yon feyton, yon videyo, kèlkeswa sa l ye a, ou ta wè yon reklam parèt sou li, zanmi pa m priye w an gras. Eseye gade videyo a, kite reklam sa fin pase, e yon fason pou sipòte nou. Paske gen de seri de bagay ke nou ap fè, se alèd de reklam sa yo ke nou ap fè yo. Tankou gen de jèn ke nou ap ede an Ayiti, se alèd de reklam sa yo, YouTube ban nou ti kichòy ki pèmèt ke n ap ede jèn sa yo. Nou ba yo biznis, nou fè anpil lòt bagay ankò. Se alèd de ti kichòy sa yo YouTube ban nou ki rann dèfwa ke nou ap pataje minit, nou ap pataje l avèk fans yo, nou ap pataje l avèk zanmi Tele Plezi Live. Nou pa sèlman gade sou pòch nou pou nou fouye sa YouTube ap ban nou an nan pòch nou, men nou vle fè zèv avè l, nou vle pataje l, nou vle ede sa ki pa kapab. Se nan bi sa nou di w zanmi pa m, lè w wè w ap gade videyo Tele Plezi Live, ou jwenn yon reklam sou li, m konseye w kite reklam sa pase. Sitou feyton yo, lè w ap gade feyton yo, ou wè yon reklam pase, kite reklam nan pase yon fason pou sipòte nou, pou ankouraje nou, pou nou toujou ede lòt jèn ki pa kapab, pou nou ede jèn e ki pa ki pa nan ki nan nesesite yon bagay, men se nan men Tele Plezi Live ke li benefisye l. San pa bliye tou, e nou gen yon bèl pwojè tou pou n al separe bakòp Ayiti. Sitou fans Tele Plezi Live yo, pou n al separe bakòp. Nou konnen gen anpil fans ki ta renmen prezan nan live la, men elas, alèd de kouran, pèmèt yo pa ka prezan nan live la. Se nan bi sa ki fè nou mete bidjè sa sou pye pou nou wè kòman nou te ka amelyore sa bò kote fans Tele Plezi Live yo, separe bakòp ba yo, e separe bakòp pou minit. Nou deja ban nou minit. Se pwoblèm kouran sèlman nou genyen. Si ke nou gen minit, nou gen kouran. Kisa nou bezwen ankò? Anyen ankò pou nou patisipe nan live Tele Plezi Live. Anyen ankò. Se nan bi sa ki fè nou vle ede tout fans Tele Plezi Live nan fason pou nou satisfè yo. E lè w ap vini nan live la, e pa di, a m p ap benefisye anyen, m p ap bay, m p ap jwenn anyen. Non. Depi w ap mache avèk Plezi Live zanmi pa m, m garanti w w ap jwenn yon bagay kanmenm, w ap benefisye yon bagay kanmenm nan Tele Plezi Live. Avan m ale, e n ap fon gade e spot e feyton an yon dènye fwa. Hello entènèt, kòman nou ye? Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Marvens Official, aktè HV Production. Jodi a la m fè ti videyo sa pou m anose nou ke mwen gen yon feyton ki pral disponib sou chanèl YouTube mwen an, yon bèl feyton, feyton sa ap rele La réalité de la vie. Feyton sa ap gen anpil bèl leson ladan l, sitou pou jèn de nos jours yo. M ta renmen konnen, kiyès ki pa ta renmen konnen reyalite ki gen nan vi a? Enben, si w ta renmen konnen reyalite ki gen nan vi a, rejwenn nou kounya pou lè nou lage feyton an, pou w pa regrèt, pou w pa rate okazyon pa w la. W ap jis ekri sou YouTube, Télé Plaisir Live, w ap jwenn nou. E mèsi davans, nou konte sou ou. San pa bliye, n ap fè w konnen ke nou gen yon show nou fè tou sou chanèl YouTube mwen an ki se Télé Plaisir Live. Show sa rele Plezi Live Show. Ou ka remake non an dèyè m, Plezi Live Show. Nan Plezi Live Show, kisa nou fè? Nou resevwa tout tip kalite de atis. Nou poze yo kesyon ke tout fans ta renmen konnen de yo. Epi, nou ba w aksè tou pou poze atis yo kesyon. E rejwenn nou pou ka konnen plis enfòmasyon de sa. Mwen konnen ke gen yon bagay k ap fè anpil pale anpil sou rezo sosyo o bò de fans HV Production yo, ke èske Aïcha se vrèman mennaj ti kouzen vre? Trè byento m gen pou m resevwa Aïcha oubyen Merens nan Plezi Live Show. Premye kesyon mwen ap poze pou fans yo se kesyon sa. San pa bliye, w ap jwenn link chanèl YouTube mwen an Tele Plezi Live nan tèt videyo a e w ap jwenn li nan deskripsyon videyo a. Oubyen pou pi senp, ekri Tele Plezi Live sou YouTube, w ap jwenn nou. M konte sou ou, mèsi davans. La réalité de la vie, meyè feyton. Bye bye, à la prochaine. Ok, nou sot gade ansanm e anons anons feyton an. E Jean Manaïka ki mande isi Sendomeng wi Max. Yeah Max Sendomeng. E Tele Plezi Live se Sendomeng nou ye e nap fè pale byen de Ayisyen, nap fè valè Ayisyen nan lakou Sendomeng. E pa bliye tou e gen yon bèl feyton e ki bèl anpil ki se Le Destin de l'amour. Feyton sa kap manje moun nan moman. Ou menm ki poko gadel m konseye w tou rejwenn feyton sa paske feyton sa bèl anpil. Pa bliye gen aprann soufri tout sa yo e soti andedan e HV production. Aprann soufri se yon bèl feyton e ki gen anpil bèl leson. Tout feyton e ki soti nan HV production, Tele Plezi Live, IJC yo pote anpil bèl leson pou jèn yo. Anpil bèl leson. Ou menm ki ta renmen pran leson, m konseye w gade ti feyton sa yo, yo gen anpil bèl leson. Sitou feyton sa k pwal vin la, la réalité de la vie. Feyton sa zanmi pa m, anfen, anfen. Feyton sa tèlman chaje avèk leson pou jèn yo. M konseye w ke w ap gade, w ap gade feyton sa 3, 4 fwa. Swivi, paske feyton sa bèl anpil. Feyton sa bèl, bèl anpil. Depi sou non an fòk ou te wè se yon bagay malen k ap vini. La réalité de la vie. Kiyès ki pa ta renmen konnen reyalite vi a genyen? Hein? Kiyès ki pa ta renmen konnen ki wout pou yo pase pou yo pa pran echèk nan vi a? Ki wout pou yo pase pou yo reyisi nan vi a? Ebyen, tout ap detaye nan feyton sa, La réalité de la vie. Se pa pou san rezon non ba l pote non sa. Se paske l ap gen anpil bèl leson ladan l ki apwopo de vi a. Se nan bi sa a ki fè nou rele La réalité de la vie. La réalité de la vie. Bèl feyton, bèl bagay. Enben, n ap mete yon fen e avan, avan ke nou ale, pandan se tan ke nou prale, m ap kite nou enjoy nou avèk mizik sa a, mizik sa a ke tout moun renmen anpil, mizik sa a ki vrèman bèl. Depi sou Marvens, Marvens renmen mizik sa a anpil, ki se Sakrifis Chichi. Mizik sa waw anfen bèl bagay. Nou wè jan mizik sa degaje yon bèl leson se konsa feyton le la réalité de la vie a ap degaje yon bèl leson pou jèn yo. Enben ann al gadel ansanm ann al enjoy nou.